Salut tout moun, Missy G ansanm avèk nou. Jodi a medam mwen yo, mwen vini pou m fè yon ti jouda ansanm avèk nou. De 6 jan de gason ki egziste. Ki diferans de gason sa yo e ou menm ki fi k ap chèche yon relasyon, kit ou pou kò w oubyen kit ou gen pitit, pou w kapab evalye yo depi avan w antre nan relasyon an pou w konnen ki jan de moun ke w ap chèche. Se ki jan de moun tou ke w ap rantre nan relasyon nan lavi w. Si ke w se yon moun ki bezwen yon relasyon serye, ou dwe be very very careful avèk jan de gason sa yo w ap kite antre nan lavi nou an. Souvan, medam, se nou menm ki soufri nan relasyon. Paske jan gason an rantre nan relasyon se pa konsa ke l ap sòti. Se pa paske nou bon, medam yo, m ap fè videyo pa nou an yon lòt tan, men jodi a kritik mwen yo se pou gason yo, de ki jan de gason ki egziste nan mond lan, ki prekosyon ke nou dwe pran, ou menm ki fi k ap chèche yon moun ou bezwen nan yon relasyon. Premye jan de gason an, se yon boy, a boy. E yon gason ki se yon toujou yon ti gason. On gason ki toujou rete yon ti gason, no matter laj li, laj li pa chanje l. Li, boy la toujou careless about sa ki fè w kontan. Yon gason ki aji kouwè timoun, li careless about sa ki fè kè w kontan, sa pa di l anyen. Li pa konn anyen de pote, de bote w oubyen de kalite de anyen. Bagay konsa pa egziste pou li, li pa gen sa nan vokabilè l. Lè ke w ap date yon gason ki se yon ti gason, ki se yon boy, li toujou rete nan yon kwen kay manman l, oubyen l toujou, li mete l nan yon sans ke se yon manman ke l bezwen, si toutfwa l se yon moun ki ta vle kite kay manman l. Se pa tout gason ki bezwen detache a manman yo. Se pa tout gason ki bezwen pa manje manje manman yo. Se pa tout gason ki kapab pa dòmi anba tete manman yo. Gen gason, se manman yo ki pou bat dèyè yo pou yo dòmi. So le moman ke w ap date yon moun konsa w bezwen yon relasyon serye, ou gen pwoblèm, w ap chofe, paske se sa manman l di l fè, se li menm ke l ap fè. Lè konsa, li p ap prè pou kay la, li p ap together ansanm avèk ou. Menm si l gen 70 an, sa p ap chanje anyen. Li toujou rete menm jan e li p ap aprann anyen. Li p ap aprann anyen nouvo. Nouvo, e jan l ye a se konsa l ap rete. Tout bagay dwe sòti de ou menm, fi a. Sa ki plis motive yon gason konsa ki se yon boy, se rad li, video game ni, manje l. Lè l plis worry, se de sa yo l worry, de sa manman l ap panse, de sa zanmi l ap panse, de ki koulè ke l ap mete pou match, de foutbòl, de game. W ap wè gason ki yon boy, menm travay yo pa vle al travay. Si w lucky ou wè l fè 2, 3 zèdtan, 4 èdtan travay, li p ap fè anpil. Se game ki enterese l, se ou menm avèk li k ap pral, se ou menm, si ke w pran gason sa, se ou menm ki pral jere kay la. Paske tout enterè l se nan zanmi l, sa k ap mache pou li, li pa okipe de ou. E aprè lè ke l pral pale mal de ou avèk zanmi l, de relasyon, tout tò yo ap toujou soti de ou menm. L ap blèm ou. E genyen an tou, depi davans y ap deja di yo p ap kite kay manman yo. Si ke yo avèk ou, fòk yo avèk manman yo. Ou p ap kapab retire l oubyen detache l de sa. Se pa paske w ap pran moun nan pou fè l on prizonye lakay ou pou l pa avèk manman l, men depi ke moun nan nan yon relasyon li marye, manman l dwe gen yon distans, yon limit pou l fè vi l. Lè ke ou chwazi w ap date yon boy, konnen ou nan chofaj, paske moun nan p ap detache avèk manman l. Si se pa manman l ki fè manje, manje w fè pa janm bon. Fòk rad li pase, si ke l pa pase jan manman l te fè l la, jan manman l konn fè l, anyen w fè p ap mache. E lè konsa tou, lè w vin, lè w fache, menm si w te yon bon fi, ou te yon fi ki gen matirite, lè ke w ap date yon gason konsa, lè ke w fristre, ou fache, ou get angry, li fache plis ke ou menm. Li fache over nenpòt agiman. Li pa konnen kòman pou li ede w, pou l fè w calm, pou l fè w calm down. Li pa on move moun. Sa pa vle di ke l se on move moun pou sa. Li jis se yon timoun ke l ye, li se yon child. Li pa gen matirite pou l pran okenn desizyon pou l patisipe ak fanmi l, avèk ou nan anyen. Tout sa ki enterese l se play game ak zanmi l yo pito. Menm si w ap plenyen pou bil, sa pa biznis pa l. Menm si w kouri dèyè l, clean, sa p ap enterese l, sa pa afè pa l. E yo vrèman sanwont, yo pa ba w anyen regle pou yo. Lè yon fi ki gen matirite marye ak on gason ki se yon boy, fi a prèske vini on girl olye de on peaceful woman. Lè kote on moun ki renmen, ou renmen rete pou kò w, ou renmen peaceful time ou, li pa yon bon ide pou date yon boy. Paske lè konsa ou menm kòm fi ki woman nan, li vini yon girl k ap nagging. Fi a chanje, olye de yon fi ki gen matirite, li vini yon fi k ap argue toutan. Li trè difisil pou yo kominike. Gason an toujou ap mande respè. Li toujou ap mande fi a respè. Li panse li siperyè de fi a. Li fè fi a, l ap fè w konnen ke se favè ke l fè w paske l nan relasyon avè w, paske l te date ou, paske w ta aksepte l. Li toujou ap montre w ke li siperyè ke ou. Li rele l tèt li paske li nan relasyon avèk ou. Li mande w tou fòk ou respekte l. Fi a pa gen pyès ankò valè devan l. Fòk ou ba li respè l. Lè ke se yon boy ke w ap date e si toutfwa w vin rive marye avè l ou nan yon relasyon serye. Dezyèm nan ki se yon player. E player pito rete pou kò w olye pou nan yon relasyon ak yon player. No matter valè tan ou envèsti nan yon relasyon ak yon player, w ap gen kè brize kanmenm. Oubyen amwenske w rantre, ou wè moun nan se yon player ke l ye, ou rantre ou pa rantre avèk kè w. On player se yon gason ki smart, ki selfish, ki pa gen okenn konsiderasyon. E ki pa fidèl. Yo trè enfidèl. Yo pa janm rete ak on sèl fi. Rele yo gason pèlen. Kòman fè anpil fi souvan tonbe anba men player sa yo? A player se yon gason ki bon, li atraktiv, li womantik, epi ki edike, ki santi bon, chèlbè pase yo, pale fransè, li powèm. Y ap fè w dòmi nan li powèm an fransè pou ou, paske se yon player ke yo ye. Yo saj anpil, yo gen anpil sajès, yo pa frekan. E ki pa pè depanse pou ou. Ti kò yo bon, menm si se pou yo fè w wè, paske yo bezwen w. Yo fè w wè e yo jènjan, yo galan. On player konn kòman pou yo fè w kwè nan yo, kòmsi yo se sèl gason ki egziste. Yo sweep you up your feet, kòmsi ou se sèl fi ki egziste pou yo nan moman an. L ap di w sa w bezwen tande, montre w tout bon kote nan li menm, tout sa ke w vle nan womantik, l ap fè l pou ou. Paske kote l bezwen rive avèk ou a, fòk li rive avèk ou kanmenm. L ap antre nan tèt ou through kè w, l ap fè w kwè nan li plis ke Jezi Kris. L ap di w tout sa w love to hear. L ap fè w anpil pwomès pou l gen kè w. L ap depanse lajan pou ou jis pou l akonpli misyon li. Apre sa, li pral kòmanse mate w. Apre sa, kan l fini akonpli misyon li te bezwen akonpli a, ki se kouche w oubyen ba w yon pitit, oubyen si se yon bagay ke l ap chèche pou l marye avè w, pou l mare pye w, l ap fè l paske se enterè l ke l ap defann. Pa bliye yon player vrèman selfish, se tèt yo sèlman ke yo wè. Lè ke l fin akonpli misyon l, atitid li ap chanje. L ap kòmanse chanje limit li. Tankou jan ke w te konn wè l, sa ke l te konn pale ansanm avè w. Atitid li ap chanje, abitid li yo ap chanje, paske l gentan e kòmanse epwize de ou. Se pa ou menm sèlman ke li gen nan lis la. Li kòmanse limite tan w, ou menm ansanm avèk li, paske li te gentan gen plizyè lòt fi nan moman li t ap pase bon tan ak ou, jis pou l te kapab fè w kwè nan li. Lòt fi sa yo, nan moman l ap pase bon tan avè w la, li ba yo yo menm anbago. So kounya kan moman pa w la fin rive, li gentan fin pran tèt ou, li fin pran kè w, li gentan fin fè w damou pou li, kounya se ou menm ki pral soufri. L ap kòmanse demake w pou l kapab al leve anbago lòt fi sa yo ke l te genyen, ke l te gentan bay pawòl oubyen ke l te gentan kanpe sou yo a. Paske li tèlman pase tan avè w, li montre w ke w se sèl fi ki egziste pou li, pa gen lòt fi ankò. E poutan lòt moun sa yo, li te gentan gen 3 4 moun ke li bay anbago. So kan tan sa fin rive, li fin rive kote l te bezwen rive avè w la, l ap kòmanse demake w. L ap kòmanse diferan. Aksyon l ap diferan de sa ke li di. Pawòl li avèk aksyon l ap diferan. L ap kòmanse chanje. L ap kòmanse blèm ou pou sa k pase. De tan, de nenpòt sa li a, l ap kòmanse blèm ou. Pa okipe l non, se pa anyen w fè ki wrong vre. Se tan l ki limite ak ou, paske l gen lòt fi sou kabann li k ap tann li. E player pa gen tan pou renmen, e kè l pa fè l mal pou ou. Menm si w ap kriye, menm si w ap ponpe, menm si w ap bay dlo, sa p ap enpeche l. Si w di l ou pral tiye tèt ou, l ap di w go for it. L ap di w se pa vre, ou p ap fè l vre. L ap di w go for it. L ap ba w tout pawòl pou l montre w ke li just don't care, li pa care about sa w di l la. Lè ke w di l w ap fè tèl bagay, w ap fè tèl bagay, l ap panse ke se may ke w ap ba li, se paske w vle kenbe l. E poutan se play ke l t ap play avèk ou, li pa t janm te sou wout ou vre. E player se yon moun ki konnen sa l ap fè a. Se pa ou menm sèlman kòm viktim ni. Ou pa ni premye viktim ni, epitou ou pa ni dènye viktim ni. So plan pa l, se pou l te jis rantre nan ou, pou l te kapab akonpli sa ke l ap akonpli a. Li te vini avèk yon tan byen detèmine. Menm si l marye, menm si l fè tout sa l fè w gen pitit, pa okipe w, on player ap toujou rete yon player. On player p ap chanje, ou pa kapab chanje l non pli. Twazyèm nan ki se on confused guy. On confused man se yon pwoblèm li ye. Li antre ak on pye anndan, on pye deyò. On confused man pa konn sa l vle. Li kapab on bon gason, k ap ba w tout sa w vle, men li pa prè pou li, kòman pou l fè yon commitment nan relasyon an. Li pa prè pou l fè yon vi. Men li renmen w, li renmen w, l ap fè tout sa pou l fè. Men nan prè fè yon commitment, li pa prè pou sa. L ap fè jalou pou ou tou si ke jou w di l w ap kite l. W ap wè l ap fè pwomès ke l pa kapab kenbe. L ap fè yo, l ap di w l ap fè sa, l ap fè sa, l ap fè sa, pou jis pou l kapab kenbe w. Tankou yon confused man kenbe w nan yon prizon lakay li. Li renmen w, l ap fè tout sa pou l fè pou ou, men li p ap fè yon commitment. Si ou menm se nan kay ke w ye w bezwen marye, si ke se yon renmen tou ou gen 4, 5, 6 an, 10 an, ou wè pa gen okenn kote l prale, se yon confused man ki renmen w k ap fè sa pou l fè, men ki pè. Confused man pè pou yo rantre nan relasyon. Li p ap mete w ofisyèl nan relasyon an. Se kòmsi se yon pòt ou antre, ou fèmen pòt la, pou ou, confused man nan li menm li antre ak on pye in e on pye out. Pou ou p ap konn, pou ou p ap kapab konnen ki kote w kanpe ak on confused man. Paske li se on bon gason, l ap montre w li vle avè w, but li still confused, li still pa vle pran w as madanm ni, mete w as a woman ke li menm li vle, li vle pase tan l, fè rès vi l ansanm avè l. Katriyèm nan ki se a good man. A good man se pi bon gason pou on fi ta jwenn, li se yon gason ki on gason regardless de laj li. Se pa laj yon moun k ap fè yon gason yon bon gason. Yon bon gason, li prè pou l fè vi l avèk fi ke li vle a. Li p ap fè w pwomès ke li pa ka fè commitment. Li fè w commitment, li p ap fè w pwomès. Lè ke li fè w yon pwomès kòmsi se yon commitment ke li ye. Li pasyone de ou menm, li mete w part, li fè w part de plan li. Li tande w lè w ap pale, li la pou ou lè w ap kriye, lè w nan move moman. Li p ap pran pase w pou l jije w. L ap kriye avèk ou lè w ap kriye. Si w nan doulè, l ap bò kote w, l ap la ak ou. L ap yon bon best friend pou ou, de mèm tou pou ou menm w ap pou li. L ap cherish ou chak jou, chak moman ke l kapab ak ou menm. Menm si li pa gen anpil, l ap pataje sa ke li gen ak ou a. Ti sa l genyen an, l ap pou ou. On bon gason ap mete l envizib pou lòt fi paske li nan yon relasyon avèk ou. L ap ba w respè tout kote l pase paske li chwazi w, ou se yon fi pou li. Senkyèm, gen gason ki se on pimp. Gason ki yon pimp lan, ki pimp ki nan yon bon relasyon, ke l renmen moun nan, li pa vle pèdi moun nan, men li pa kapab gen on sèl moun, l ap toujou gen yon lòt moun sou kote, li bezwen yon zanmi ak enterè. E sizyèm nan ki se gen gason tou ki nan fi epi ki nan gason. Menm lè yo gen madanm, sa pa enpeche yo fè zafè yo. So, ou menm ki fi k ap date, ou menm ki fi ki bezwen yon gason, se pran tan w pou konn ki jan de gason ke w bezwen, ki jan de gason ke w ap kite vin sou wout ou. On boy ap toujou rete yon boy, menm si ou fè whatever sa ke w fè, l ap toujou rete jan ke l ye a. On player ap toujou rete yon player, pito rete pou kò w olye pou nan yon relasyon ak on player, oubyen amwenske ou menm tou ou se on players tou, ou just don't care, ou p ap bay moun nan kè w. Si ke w konn kòman w ap jwe l, se jwe jwèt ou epitou pou konn ki jan de gason ke w ap atire sou ou. On confused man li menm, li se yon pwoblèm, li antre ak on pye in e on pye deyò. A good man, se pi bon gason pou on fi ta jwenn. W ap mande m èske yo egziste? Wi, li egziste. Èske w kapab jwenn li? Sa depan de kote w kanpe a. Se pa tout moun ki vin sou wout ou pou panse yo se on bon gason. Konnen kilè yo se on bon gason, kilè ke yo se yon pimp, kilè tou ke gason an se yon gason tou ki se yon player oubyen ki se yon boy. Se ou menm fi ki dwe fè matematik ou, fè devwa w pou konnen ki jan de moun ke w ap chèche. E sitou lè w se fi w ap leve pitit ou, kit w ap leve pitit fi, pitit gason, se pa tout moun pou rantre lakay ou, se pa tout moun pou kouri rantre nan kòlèt ou. Aprann fè background check, konnen moun nan kote l kanpe, konnen ki jan de moun ke li ye, avèk ki jan de moun ke w ap annafè. Se pa paske yon moun legliz, ou wè l saj pase mesye lasajès, pou w panse l se yon bon gason pou sa. Yo rizye deyò a, Satan, gon pakèt se dyab an pèsòn yo ye, Satan ke yo ye. So se de menm tou pou fi yo, se pa tout fi ki bon. Kòm mwen menm mwen se yon fi, m ap pale pou fi, mwen se avoka fi, mwen kapab di kòman pou yon fi pran prekosyon avèk gason. Konnen yo pou w pa kite yo rantre nan lavi w pou yo vin fè dega. Genyen lè yo vini, yo vini avèk tout on valiz, yo konn ki lè yo rantre epitou ki lè y ap sòti. Kisa ke y ap defann, kisa ke yo p ap defann. Gason pa antre nan relasyon avèk kè yo. Yo rantre avèk on bezwen, avèk may yo. Se nou menm medam ki pou evite sispann kite gason yo blese kè nou. Sispann kite yo jwe avèk kè nou. Konnen ki jan de moun ke w ap rantre nan relasyon avèk yo, ki jan de moun ke w ap fonksyone. Si w ap bay aplikasyon, ki moun ke w ap bay aplikasyon an? Èske moun nan kalifye? Aprann swiv moun nan, aprann konnen background moun nan enpe. Paske mesye yo deyò a yo trè entèlijan e gen gason tou ki pi visye ke fi. Gen gason tou, on pakèt, se nès ke y ap chèche, yo pa pral chèche travay pou yo travay. Yo bezwen de twa fi ki pou ba yo machin, peye kay yo, abiye yo. E gon pakèt fi tou ki se on pakèt ou pa konn ki non w ta ba yo, k ap fè sa byen. Gon pakèt fi se mete yo mete yo met mesye yo chita, epi tou y ap fè twa kat djòb okipe yo. Kisa y ap mache fè monte desann Ayiti? Yo gen konbyen manman pitit bò lari a? Medam, reveye nou, pran men nou pou nou konnen ki jan de moun ke n ap rantre nan relasyon. Se te Missy J ansanm avèk nou. Mèsi pou ekout nou. Ou kapab fè kòmantè nan box anba, bay videyo a yon thumbs up. À la prochaine.